Bilan opération et affaires traitées au niveau de la direction centrale de la police judiciaire du 1er octobre à date. 296 kilogrammes de marijuana saisis, 2 kilogrammes de cocaïne testée positif saisis, 9 kilogrammes de cocaïne testé négatif saisis, 538 cartouches de tout calibre saisies. Genyen 18 zam a fe ki sezi pa la DCPJ. 3 véhicules, dont on Nissan Patrol, ki se pwopriyete ministè Finans. On moto, 23 arrestation. Nature, vol de véhicule, homicide, trafic illicite de stupéfiants, trafic illicite drogue, vol à main armée, braquage, crime sexuel. DCPJ mennen opération le 11 octobre 2016 nan Delma 75. Opération sa a kondwi DCPJ a eklate on rezo ki genyen ladan yo de moun k ap espesyalize yo menm nan vòl veyikil. E tout kou vòl veyikil ke nou anrejistre, nou resanse o nivo Dèlma 75, Dèlma 33, mesye sa yo, yo konekte an rezo. Plizyè moun viktim, plizyè brakaj fèt e anpil machin sezi nan zòn sa a. DCPJ arete Louziama Oboram, polisye ajan 4, 14èm pwomosyon, li genyen 37 an. Y arete l nan Riyèl Wa. Lapolis arete tou Duré Morlon, ki genyen 54 an, ki se anplwaye sivil PNH, espesyalizasyon l, lè yo pran machin nan, li demoli yo, li falsifye motè yo, e se li menm jisteman ki mekanisyen rezo a. Y arete l Dèlma 75. Beatel Sylvestre, misye espesyalize l menm nan vòl veyikil, e sa fè 2 mwa ke DCPJ ap rechèche Beatel Sylvestre pou vòl de veyikil. Genyen Toussaint Francil ki genyen 31 an, li menm se soulye l ap vann anba lavil lan, e vwala ke li te posede yon 4Runner 2003 ki pou le moman ap sikile nan Repiblik Dominikèn. Le 25 jen 2016, operasyon an mennen e nou jwenn nan men polisye sa a, l ap kondwi machin sa a, ki se veyikil Nissan Patrol. Nimewo plak li se TT 0 15 43. Se machin sa ki pou ministè dè Finans, ke yo te vòlè l le 25 jen 2016. Li te fè brakaj sou moun yo. E genyen 2 moun ki arete, apa ke polisye a, genyen Beatel Sylvestre, ki jisteman de konivans avèk li. Genyen ansanm de zam ke n ap wè la a, yo sezi nan kad operasyon yo. N ap wè gen 4 fizi 12, gen 5 fizi 22 la, genyen yon kalachnikòv, genyen 2 revolvè de kalib 38, genyen 3 pistolè 9 milimèt, epi yon pistolè 45. E avèk ansanm de katouch sa yo ke DCPJ sezi lò de operasyon pou vòl veyikil. Mesye sa yo, se espesyalizasyon yo, e plizyè moun viktim, e popilasyon an ap gen chans pou l wè moun sa yo ki te sibi dabò, yo te fè brakaj sou yo pou yo te kapab pran machin sa a. E machin sa yo, nèg yo demoli yo, e genyen tou yo voye nan Repiblik Dominikèn. Le 14 oktòb 2016, DCPJ transfere nan pakè Roudy François, ki gen yon ti non ki rele Ti Roudy, Kenny François, padon, Kendy François, Jean Hansy, Fabiola Thomas. Moun sa yo yo enplike nan omisid ki te fèt sou polisye Fenel Souffrant le 5 oktòb 2016, Montagne Noire. E pou krim seksyèl, DCPJ arete Mixy Fano, ki gen yon ti non ki rele Germain, Guillaume Jean Lhérisson, ki gen yon ti non ki rele Wouligan, epi Etienne Berson, ki gen yon ti non ki rele Iverson. Sa se pou krim seksyèl. De moun ki ap amize yo, vyole medam yo e fè de krim sou yo. Dosye an kou o nivo de la DCPJ e n ap travay jisteman sou konplo dasasinat sou jounalis Gillot Jean Edouard, jounalis Énergie FM, e yon ankèt jisteman k ap avanse tou. E n ap travay tou sou atak vòl a men ame e asosyasyon malfetè ki te fèt kay Lucien Raymond Jolois, ki se yon resòtisan fransè, le 3 septanm 2016 a Dèlma 18. Alò, jan nou di an, dcpj detèmine e gen lontan jisteman ke n ap pran kou nan kesyon machin yo. E gen anpil moun ki plenyen, e menm laprès jisteman pale sa, tanzantan nan zòn sa yo gon machin y ap pran. E w ap wè zòn Dèlma 75 lan, mesye sa yo menm se Nissan Patrol sèlman yo pran. Onivo Dèlma 33, se zo reken yo pran. Alò, se koneksyon sa yo e se operasyon sa yo jisteman ki kondwi nou a eklate selil de gang nan. E depi lò darestasyon an, nou pa tande sa ankò. Gen anpil moun ki enplike, gen anpil nèg yo nan mesye sa yo ki arete an, kote ke lè yo fin falsifye motè a, y al vann moun yo, e la li parèt risèl, paske si ke ou konnen ke moun nan se yon vòl de véhicule, epi kounye a ou deside achte l, e ou wè l falsifye, sa vle di kèlke pa ou enplike. E pa de prizon m ye. Ki kote ou te ye? Gwo Mòn. Nan prizon Akayè. Ou te kondane deja? Wi. Pati samdi a. Kouman w fè deyò? Bon, kòmandan, m pa ka, se pèp ki met prizon an deyò. Pèp? Wi. Kòman pèp? M wè yon seri nèg avèk kagoul nan tèt yo, m pa konn se te bandi yo ye. Yo vin ouvè selil la, yo Eksplike nou kòman bagay la te kòmanse, kòman l te kòmanse? Bon, m t anndan selil. Men selil yo te ouvri anvan, e selil devan yo te bay kreyasyon. Men selil pa m nan pa t poko ouvri. M ale, pandan m anndan selil, m tande kout bal ap fèt anlè. La menm m wè yon seri nèg ki parèt avè kagoul nan tèt yo, nèg yo plen zam nan men yo. Kounye a yo ouvè selil kote m te ye a. Kòman yo fè ouvè l? Ou te gen kle? Non, non, nèg ki avè kagoul nan tèt yo a, wi. Kounye a yo ouvè selil la. Ok, ok. E ou menm, kòman ou rele? Charleston Lexon. Moun ki bò ou ye? M se moun Gwo Mòn. Non, men nou menm kote nou ye? Non, m sot nan bouk Gwo Mòn nan. Misye sot andeyò Gwo Mòn nan li menm. Andeyò? Wi. Men nèg Gwo Mòn nou toulède. Wi, nèg Gwo Mòn nou, men nou pa sot nan menm depatman. Kouman w fè deyò? Mwen menm, m te nan prizon pou akizasyon de vòl. Akizasyon de vòlè. Wi. Bon, yo pa t jwenn mwen, jis yo pa t jwenn mwen anyen. Ou pa t vòlè, ou pa t vòlè? Yo pa t jwenn mwen anyen, yo kondane m, yo pa t jwenn mwen anyen. Non, e pa sa, èske ou pa te vòlè vre? Non, m pa t pran bagay yo vre, paske depi yo gentan kondane m, m fè l. Kisa yo te di w vòlè? Yo pa di m pran anyen menm non. Choz serye, yo pa di m pran anyen vre non. Sèlman yo di w vòlè? Wi. Yo pa di vòlè kisa? Jij Gwo Mòn nan ki voye m Gonayiv pou l vin fè m boule prizon. Men kouman w fè deyò kounye a nan prizon Akayè? Bon, men jan m fè deyò. Yo mete m deyò a midi, m pran rekreyasyon. Yo gentan antre m. Pandan m gentan antre, m tande woy woy, tout moun ap rele woy woy, prizon an kraze. Yo ouvè selil mwen, yo mete m deyò epi m soti. Bon, m pa ka di w kiyès, se pa frè prizonye pa m. M t anndan selil, si m di m wè kiyès, pi gwo peche m fè. Evazyon nan prizon sivil Akayè an, minis jistis lan konfime lapolis deja arete plizyè nan yo ki te gentan al kache nan depatman Nip, Grandans ak Ench. Minis lan bay garanti rezilta ankèt sou dosye sa ap soti pa twò lontan. Ann swiv deklarasyon l. Ministè a sou paj Facebook ke nou genyen ap wote depi yè foto evade yo. Lis evade a nou gentan distribiye l deja. Kounye la se nou menm laprès ke n ap mande pou bay kontribisyon nou a la jistis e a la polis, difize an bouk foto, bay non yo pou popilasyon kapab konnen kiyès ki evade e kapab kolabore avèk lapolis. M panse ke chif la ap ogmante au fur et à mesure de samdi a jodi a, m panse ke gen anpil evade ke nou gentan atrape. Men sa k pi enpòtan kounye a, sa k pi enpòtan kounye a, se difize foto yo, difize non yo e alyas yo. E tout moun ki wè yon moun sispèk, pou yo kapab rele lapolis nan nimewo ke lapolis mete disponib pou sa, pou kapab ede lapolis jwenn evade yo. Gen evade yo jwenn nan Nip, gen yo jwenn nan Grandans, gen yo jwenn nan Ench. M panse ke dans les prochains jours, lapolis ap rive bay rezilta ke nou tout nan popilasyon n ap tann. Nan kad operasyon li mennen pou mwa oktòb lan, Direksyon Santral Polis Jidisyè sezi 296 kilogram mariwana, 2 kilogram kokayin, 18 zam ak 4 veyikil, pami yo yon motosiklèt ak 538 katouch. 23 moun jwenn arestasyon yo nan kad operasyon sa. Pami yo, yon polisye ajan 4 ki te fè pati yon rezo vòlè machin ki t ap opere nan Dèlma 75. Pòtpawòl adjwen PNH la nan mikwo Pierre Lunick Revange ak Maxo Joseph. DCPJ arete Louziama Roboam, polisye ajan 4, katòzyèm pwomosyon, li genyen 37 an. Li arete l nan Riyèl Wa. Lapolis arete tou Duré Morlon, ki genyen 54 an, ki se anplwaye sivil PNH, espesyalizasyon l, lè yo pran machin nan, li demoli yo, li falsifye motè yo, e se li menm jisteman ki mekanisyen rezo a. Li arete l Dèlma 75. Beatel Sylvestre, misye espesyalize li menm nan vòl veyikil, e sa fè 2 mwa ke DCPJ ap rechèche Beatel Sylvestre pou vòl de veyikil. Genyen Toussaint Francil ki gen 31 an, li menm se soulye l ap vann anba lavil lan, e vwala ke li te posede yon 4Runner 2003 ki pou le moman ap sikile nan Repiblik Dominikèn. Le 25 jen 2016, operasyon an mennen e nou jwenn nan men polisye sa a, l ap kondwi machin sa a, ki se veyikil Nissan Patrol. Nimewo plak li se TT 0 15 43. Se machin sa ki pou ministè dè finans, ke yo te vòlè l le 25 jen 2016. Li te fè brakaj sou moun. Lòt pwen, Bank Santral òganize jodi an yon jounen enfòmasyon pou jounalis ayisyen yo, nan lide pou sansibilize yo sou move konsekans blanchiman lajan ak finansman teworis kapab genyen sou ekonomi ayisyèn nan. Gouvènè Bank Santral lan, Jean Baden Dubois, ap bay plis detay nan mikwo Pierre Lunick Revange ak Max.